M pral ba w non konpayi k ap pran moun yo. W ap, tout sa w ap fè, w pral nan Google, w ap mete non konpayi an, epi paj la ap monte. Si ou bezwen djòb, w ap ranpli aplikasyon yo, w ap bay enfòmasyon ki nesesè, epi depi konpayi an bezwen moun, l ap rele w. Se konsa sa fèt. Si w pa fè anyen, ou jis annik chita, ou p ap jwenn djòb non. An nou kòmanse. Oh! Pa bliye, m p ap bliye remèsye moun ki toujou peze ti plis la, ki sou foto m nan, e ki fè ti kè a wouj, ki pou fè kè m kontan, pou fè ti souri pou wè bèl ti dan sa yo. Epi, pa bliye met videyo a nan favorites, paske enfòmasyon m pral ba w la, ou p ap ka mete yo nan tèt ou. Si w mete l nan favorites, w ap ka retounen ladan l lè ou bezwen. Number one, Amazon ap hire ankò. Amazon retounen ap pran moun ankò. Si ou te fè yon aplikasyon nan Amazon e ke yo potko rele w, refè youn ankò, retounen al fè youn, paske Amazon ap hire ankò. Number one, Amazon. Number two, Uber toujou ap pran moun. Uber. Number three, UPS. Number four, CVS. Number five, Chipotle. Chipotle. Number six, Pizza Hut. Pizza Hut. Number seven, McDonald's. McDonald's. Number eight, Chick-fil-A. Chick-fil-A. Number eight, Chick-fil-A. Number nine, Five Guys. Five Guys. Y ap pran moun. Number 10, Taco Bell. Taco Bell ap pran moun. Number 11, Le Pain Quotidien. Le Pain Quotidien. Number 12, Walgreens. Walgreens. Number 13, HHA Training in Westbury. HHA Training. Adrès la se 321 Post Avenue, Westbury, New York, 11590. Number 14, KNG Career Academy. Sa se yon lòt training classes for CNA. W ap pran klas pou CNA. Se adrès la se 570 North Board. Sa se nan Elizabeth, New Jersey. Number 15. Gen yon lòt lekòl la, Cambridge Business School, ki nan Hempstead. E si w ta bezwen Home Health Aide Program, e ou kontakte pwogram sa, Cambridge Business School. PCA Training Online. Men yon adrès, si w ta bezwen pran PCA Training Online, w ap pran adrès sa, se medcerts.com. Medcerts.com. Number 17, Meat Factory Jobs. Meat Factory Jobs, factory k ap tiye poul, k ap mete poul nan sache. Yo gen full time, yo gen part time, yo pa bezwen eksperyans. Yo nan plizyè state, y ap peye yo antre 18 e 25 dola pa è. Ok. Ou gen dwa al nan ziprecruiter.com oubyen indeed.com pou ranpli aplikasyon. Number 18, ou gen Burger King k ap pran moun. Number 19, ou gen Walmart k ap pran moun. Number 20, Home Depot, tcheke yo, yo bezwen moun. Number 21, number 21 is in North Carolina. Packaging operator yo bezwen. Non konpayi an se Carly's IGA. Yo nan Dunn, North Carolina. Ou ka ale nan website la, Carly's C's IGA, pou ranpli aplikasyon, oubyen ou gen dwa ale nan ZipRecruiter pou ranpli aplikasyon. Number 22. Nou gen yon konpayi, kote konpayi sa ye? Konpayi sa se nan Massachusetts li ye. Se nan Boston, Massachusetts. Li rele ALDI. Li gen yon full time pou store associates. Li nan Medford, Massachusetts. Y ap peye 19 dola 50. Number 23. Nou gen KFC ki bezwen moun. Sa nan Charlestown, Massachusetts. Ok, KFC. Number 24. Jobs in Florida. Y ap peye antre 17 dola e 35 dola nan Florida. Ebyen, kote ou prale pou fill aplikasyon, se higherincomejobs.com. No experience necessary. Annik rale ti telefòn ou, mete adrès sa ke m ba ou an, epi ranpli aplikasyon an. Lè yo bezwen, y ap rele w. Number 25. Number 25. Men yon job la pou Pest Control Tech, y ap peye antre 50 000 dola, 70 000 dola pa ane. Non konpayi an se Home Defense Pest, Home Team Pest Defense. Home Team Pest Defense. Ok, yo menm yo nan Sarasota, Florida. Ok, ou pral nan hometeampestdefense.com pou ranpli aplikasyon si job la enterese w. Number 26. Warehouse workers yo bezwen nan New Jersey, y ap peye antre 15 a 21 dola pa è. Ou ka ale nan website yo ki se Xing, xing.com, oubyen ou ka ale nan ziprecruiter.com pou kapab jwenn job. Ok? Se warehouse jobs. Number 27, kote job sa ye li menm? Job sa Pennsylvania, konpayi rele Staffmark. Ok? Yo bezwen Packers Associates, yo peye antre 19 dola 50 e 21 dola 50 pa è. Ou prale nan staffmark.com oubyen indeed.com pou ranpli aplikasyon. Ok, zanmi m yo? Alright. Nou rive nan nimewo 28. Nimewo 28 se Lyft. E Lyft, ou gen dwa download app la, ou di mwen w ale nan lyft.com pou ranpli yon aplikasyon pou kapab kondwi pou yo. Epi ou genyen, sa se dènye konpayi ke nou genyen, Instacart, ki bezwen moun pou al fè shopping pou yon moun achte bagay yo e pote bagay yo bay moun nan. E gen moun ki fè sa jan yo kapab. Alright, so, download app la oubyen ale nan instacart.com pou kapab ranpli aplikasyon an. Si ou genyen permis de conduire, si ou kapab kondwi, si ou gen lisans. Alright, ke Bondye kapab beni nou. Sa se 29 konpayi m te pote pou nou. 29 konpayi sa yo y ap pran moun aktyèlman. Rale telefòn ou, ranpli aplikasyon an, epi kontinye priye, kontinye aprann anglè. Chak semèn, m ba nou kou yo, m ba nou ekspresyon yo pou nou aprann. Èske kanpe? Non, pa gen kanpe. À la prochaine occasion pou yon lòt videyo.